konnen w vrèman ou manke m anpil. Depi lè ou ale a jis mwen pa ka jwenn okenn kontak ou pou m rele w. Di m non menm, sa k pase menm? Telefòn mwen te kraze, bon, se sa k fè sa. Oh, m pa ka jwenn okenn moun jis pou m mande pou ou koz pwoblèm Pòtoprens lan, ou konnen bandi fin kraze tout peyi a jis. M pa ka pran machin pou m moute pou m al jwenn ou pou m konnen kòman w avèk kòman ou pa ye menm. Se ou konnen bagay Pòtoprens la pa ka deranje non, e wè m vle rankontre avè w, fò n rankontre, donk sa deja. Pou mwen se yon plezi jis pou m wè w, pou m rejwenn ou ankò, paske nan kè m m t ap soufri anpil paske m pa t janm ka jwenn ou, kounya m santi m kontan paske m wè ou anfas mwen, paske m te toujou ap priye Bondye jis pou m te jwenn ou ankò pou vini sou wout mwen. Se yon plezi pou mwen rete. Bon, mwen menm tou wi, paske nou oblije chak jou nou pa rankontre, mwen menm tou m tèlman kontan la anfen. So m wè ou vin pi bèl, ou vin pi anfòm wi. Se pa vre, paske m wè ou vin pi bèl anfas mwen, de jou an jou m wè ou vin pi nòmal. So, m vin renmen w plis lè w vin la. Yo te di m sa m pa t kwè. Yo di m w ap viv avèk yon madan gang m pa t kwè. Konnen cheri. Yo te di m w ap viv avèk yon madan vòlè m pa t kwè. A vle di, pou ti dam sa yo lage l ale la nan bouda l la ou menm e anba vant ou l vini Modlè. Kounya pou sa sa m konnen paran w ap fè pou yo ede w, kounya w ale wè yon madan vòlè vini met anba vant ou. E pa avèk madan bandi ou ye? Men mesye, ou rekonèt mwen? Kòman m pa rekonèt wa? E pa ou yo lage lapolis dèyè a? Wè? Kòm e pa lò, e pa isi w ye? M pral dèyè lapolis m fè pran foto w. Oh cheri, sa misye di a se bagay tout bon li vre? Se pa vre non cheri, m pa konn mesye a non. Jan m wè misye ap pale de ou sa manman an. Bon m e Pòtoprens m te ye, kòman fè m konn mesye a? M se yon moun. Antoulèka cheri mwen deside wi paske jan m tande. Bon m fenk vini cheri, sa m konnen de moun mwen. Bon cheri pou mwen di w wi e ou konnen misye gen anpil antèn li nan zòn nan. Men cheri si sa misye di a se vre cheri m ap ba w vag wi. Oh bebe fè Nou ap ansanm wi cheri. E pa vre. E pa vre m pa konn mesye a vre non. Cheri m di w sa paske misye se chyen toupatou li ye. A di tout sa l tande l ap di sa. Cheri antoulèka cheri mwen. Kon sa ale menm cheri. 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 70 years old man. Vòlè a fè m rate chans mwen wi men m pa menm moun isit la ankò. Kèt mesye, sa n fè la? Mis la pale avè m byen pwòp, mis ale e m pa di l anyen. Ban m wè si m rele misye, si m ka jwenn li, paske m fèt la avèk mouche. Kèt, ban m rele misye m wè pou m wè si m ka jwenn li, paske misye fèt ap pale avè m la. Bon m fèk kot misye a kounya e lè sa li chonje rele m li pat ka tou pale avèm menm kote a. Zanmi sak gen? Yo, sak gen la menn ti boukan? Ah sa w fè la? Bon wap pale avèm menn epi ou rele w ale menn. Yo, pale m de ti dam nan non menn. Mwen menm frè. E kwè e wè e pandan map fè rechèch sou Facebook la epi m wè yon ti dam ki yo lage lapolis dèyè l li gen resanblans ti dam ou ap pale ansanm avè a. Kidonk ou pa konn e ti dam nan? M pa konnen si e ti dam nan non men idantifye byen pou wè. Ou vin fè mwen e pèdi chans mwen baz. Se pa vre menn. A ou mèt al jere chans ou menn. Men idantifye pou w konn si e pa li menm paske mwen m pa konn anyen de ti dam nan. Sa m konnen menn. Fò kò ye menn a yo. Pa janm fè m sa tande papa. Al gade pou wè menn. Kèt mesye, misye fè m pèdi fanm nan wi menn. M fin achte sòs pwa men kounya la sòs pwa se sil pral si wi. Kèt. M pral gade si m jwenn manje ankò.